Bonjou, bonswa, e mwen se Moniz. Mwen vin kontinye avèk lalwa. Nou tout konnen l deja, li bò lakay nou, li kay vwazen an, e li nan makèt lan, li tout bò lari an, nou pa konn enpòtans li. Jodi an, ke m vle nou konnen, medam yo, enpòtans lalwa. M pral ba nou yon tretman pou 7 jou. Nou gen dwa pa konnen lalwa se yon antibyotik. Se menm jan ou gen yon enfeksyon, ou al kay yon doktè, li ba w yon konprime pou 7 jou. E li ba w yon oboulo, yon ovil pou 7 jou. Li di w pandan 7 jou w ap pran oboulo sa, ou p ap kouche avèk gason. Se menm jan, ou ka fè yon tretman avèk lalwa pandan 7 jou, ou pa kouche avèk gason. Yon bon tretman, yon tretman pou enfeksyon, e aprè tretman sa, bon, m pa wè ankò. Kijan ou itilize lalwa pou enfeksyon? Dèfwa mari w kite kay ou, ou di, E vwazin nan pran mari m. E ti dam ki rete lòt bò a pran mari m. Nèg la ale pou twa bagay. Bouboun ou pa sere, ou pa konn gouye, e ou pa konn fè alsiyis. Twa bagay sa yo, nèg la debalata w, li ale, li pa vle tounen. Se sa vwazin nan fè. Li fè bouboun li sere, li fè yon bon tretman, epi li konn fè alsiyis, li konn gouye. Nèg sa p ap mande tounen. Kote k gen siwo myèl, se la fomi rete. E m ap di nou, ou pran lalwa, men lalwa, ou koupe l. Ou gen pou koupe lalwa, ou koupe l, men ni sa, ou pike l. Menm jan an, lè doktè a di w konsa, e w ap pran yon woulo pou 7 jou, diran 7 jou, ou p ap kouche avèk gason. Menm jan tou, ou santi yon enfeksyon, ou santi w pa nòmal, w ap pale avèk mari w, si w gen mari nan kay, cheri, m gen yon pwoblèm, m gen yon enfeksyon, m pral fè yon tretman pou 7 jou, 7 jou sa, n ap, pito ou jere 7 jou tretman w lan, li pa prale, pero si bagay la pa bon, li prale, imajine w. Kisa w ap fè? W ap pran lalwa, w ap fè l pandan 7 jou, chak swa, w ap lave lalwa, ou kale lalwa, ou koupe lalwa, ou koupe l. Tankou se yon woulo ou t ap mete anndan w, men ni, men ni, tankou se yon woulo, ou mete l anndan bouboun ou. Ou foure l anndan bouboun ou. Ou itilize l avèk kilòt blan. Kilòt blan. Ou sipoze itilize lalwa avèk kilòt blan. Lè m di w kilòt blan, ou lave bouboun ou, ou pike lalwa, ou antre l anndan bouboun ou tankou se yon oboulo ou t ap mete. Lè w fin antre l, ou mete yon kilòt blan sou ou. Ou sipoze fè 7 jou sa, yon semèn sa, ou pa al nan gason. Menm jan se te yon medikaman ou t ap pran nan doktè. Doktè a di w pa al fè sèks, ou pa al fè bagay. Chak swa ou pran lalwa, nou konnen yon bagay ki rele jiwòf. Jiwòf la nou itilize l pou n fè manje, nou menm medam ayisyèn yo. Nou pran jiwòf le maten, nou pran 2 3 grenn jiwòf, nou mete nan yon ti dlo, nou bouyi l, nou pran dlo tyèd sa, nou fè twalèt nou, nou lave bouboun nou a dlo tyèd, dlo jiwòf. De bagay sa yo, ou pran jiwòf la maten, ou pran lalwa aswè, diran 7 jou. Si w pa t konn gouye, Ou chèche yon mizik Afrik Plis, ou aprann gouye. Sa se premyèman. Dezyèmman, si w pa konn fè alsiyis, ou chèche yon fim panno, ou aprann fè alsiyis. Aprè 7 jou sa, si w te gen enfeksyon, ou pa t santi w byen, ou te gen likid nan bouboun ou, yon fi ou dwe met yon kilòt blan, li ka fè yon jounen sou ou. Li ka fè yon jounen sou ou, lè w retire l, li pa sipoze gen odè e li pa sipoze sal. Li kapab gen yon ti likid, li kapab santi pipi, men li pa sipoze dejenere, non. Si w retire yon kilòt blan sou ou, si w pa gen enfeksyon, nati w nòmal, ou retire yon kilòt blan sou ou, ou sipoze, si w ta angaje se sèl grenn kilòt la ki devan je w, ou nan kou, ou ta sipoze pran l ou met sou ou. Si w pa malad. E m pa ta renmen nou di vwazin nan pran mari nou, ti dam nan pran mari nou. Se yon bagay nou manke. Nou gen enfeksyon, nou lach. Nou chita n ap bwè konprime. N ap bwè konprime san preskripsyon ak avèk preskripsyon, konprime sa pa fè anyen pou nou. Kisa ki reyalite? Ou pran lalwa a diran 7 jou, 7 jou sa ou pa fè bagay, ou pa kouche avèk gason, 7 jou sa ou fè yon tretman, ou bwè e ou bouyi dlo jiwòf chak maten, ou fè twalèt ou, li fè bouboun ou santi bon, li fè bouboun ou santi bon, lalwa ou mete l chak swa, ou lave bouboun ou a dlo nòmal san savon, ou lave bouboun ou, ou mete lalwa anndan w, ou dòmi. E diran 7 jou sa, aprè 7 jou sa, nou sipoze nòmal. Aprè sa, nou ka fè l yon jou, yon jou konsa, lè nou vle, lè nou deside, men sa se yon bon remèd, remèd natirèl, remèd fanm ayisyèn, yon moun ki bezwen bon nati, bouboun santi bon, ou ajoute l a yon bon gouyad, yon bon alsiyis, mari w pa prale. An verite, mari w pa prale. E si w renmen videyo sa, ou renmen videyo sa, ou ka kontinye avèk nou, n ap pote lòt bon remèd pou ou, e bon videyo, e w ap konnen tout kisa ou ka fè avèk lalwa. Lalwa se yon bon bagay, se yon bon plant ke nou dwe gen lakay nou, nou menm fanm, nou dwe gen lakay nou, gason bwè l pou l gen bann, e nou menm? Nou bwè l pou bouboun nou sere, nou bwè l, nou fè twalèt nou avè l pou bouboun nou sere. Lalwa a ou ka itilize l plizyè fason, men youn nan fason mwen menm mwen itilize l e sa ke m fè ki sòti pèfèk, se pran lalwa a ou pike lalwa a, ou mete l anndan w, ou dòmi avè l. Demen si Dye ve, ou fè twalèt ou, demen maten, ou fè twalèt ou avèk yon ti dlo jiwòf tyèd, ou lave bouboun nan, ou byen lave bouboun nan. Sa a w ap wè tout sa yon moun fè pou l fè vwazin nan, pou l fè mari l bay vwazin nan vag. E m swete ke m kontan ti videyo sa. E nou pral wè kote lè yon fi raze plim li, li raze, li pran lalwa, li kale lalwa, li pran menm glè ki anndan lalwa, li pase sou do bouboun li, li pa bezwen krèm pou l pase, pou bouton, li pa bezwen anyen nan sa. Lalwa, lè w fin raze, ou pase lalwa sou do bouboun ou, ou byen pase l, ou kite l fè yon inèdtan, apre sa ou benyen. Yon fi ou ta sipoze, si ou gen 10 kilòt, ou ta sipoze gen 5 kilòt blan, 5 kilòt koulè. Nan kilòt koulè yo, ou ta sipoze gen 2 kilòt nwa. Sa vle di, si ou tande konsèy la, ou renmen konsèy la, m panse ke n ap jwenn lòt videyo toujou. E m swete nou bòn ekout. E mèsi.